Bonjou tout moun. Byenvini sou JD Show. Kòm nou konnen, JD Show se yon ti pale cho cho sou devlopman Ayiti pou Ayisyen. Jodi a nou pral abòde dezyèm videyo sou rezon ki fè ke Ayiti pa devlope. Jodi a nou pral abòde dezyèm rezon ke mwen konn tande moun yo bay ki fè ke Ayiti pa devlope. Anpil moun toujou di ke se paske nou pa gen ase konpetans nan peyi a ki fè ke Ayiti pa devlope. Donk, èske nou gen yon pwoblèm de konpetans ann Ayiti? Kisa yon konpetans ye? Yon konpetans, nan lang franse a, yo defini l kòm un ensemble de savoir, de savoir-faire et de savoir-être pour atteindre un résultat. Donk, sa vle di ke, èske se konesans ke nou pa gen ase? Èske se kapasite nou pa gen ase pou nou aji? Èske se kalite ke nou pa genyen pou ke nou devlope Ayiti? Mwen menm, mwen pa kwè sa. Selon Bank Mondyal, an 2016, to alfabetizasyon ann Ayiti an, li reprezante 62 pousan. Chif sa a, li soti nan Enstiti Estatistik UNESCO. Donk, 62 pousan, sa vle di ke nou devan yon pakèt peyi nan Amerik Latin nan, an matyè edikasyon, an matyè de devlopman konpetans. Nou depase plis ke mwatye nan peyi ki nan Amerik Latin nan. Poutan, lè n ap pale de devlopman, nou dèyè nèt. Nou chita nan dèyè kamyonèt la, n ap di yogann yogann. Donk, si nou gen plis konpetans pase yo, e an matyè de devlopman yo depase nou, nou ka poze tèt nou kesyon, èske se yon pwoblèm konpetans ke nou genyen? Dezyèm pwen m ka abòde avèk nou, èske moun k ap dirije nou yo, yo pa gen konpetans pou ke yo dirije Ayiti? Mwen menm, antanke espesyalis nan gouvènans, nan bòn gouvènans, mwen kwè ke nou gen anpil moun ki pase nan tèt peyi an ki gen kapasite pou yo dirije peyi Dayiti. Ann pran yon egzanp trè klè. Si nou pran Leslie Manigat, li te gen anpil konpetans pou l te dirije Ayiti. Men, ide l yo, li pa t arive aplike yo nan peyi a. Dayè, pou w dirije peyi Dayiti, ou pa bezwen tout konpetans ke Leslie Manigat li menm li te genyen. Poutan, li pa t gentan fè sa ke li te bezwen fè yo. Deplis, lè n ap gade tout gouvènman ki pase depi 1986 nan tèt peyi a, nan chak gouvènman sa yo, te gen yon pakèt nèg ki te konpetan. Anpil ladan yo, se yon seri de nèg ki etidye nan yon seri de gwo peyi e ki t ap travay tou nan yon seri de gwo peyi tankou Etazini, Kanada, Lafrans. Men lòske yo rive nan tèt peyi a, yo gen difikilte pou yo dirije peyi a, pou yo fè devlopman nan peyi Ayiti. Pou mwen menm, mwen panse ke nou gen plis konpetans ke nou bezwen pou nou devlope Ayiti. Pwoblèm nan, lanmò Jovenel lan, li montre aklè ki kote pwoblèm nan li chita. Se yon volonte kolektif ki pa genyen pou peyi a li devlope. Nou kapab di ke gen yon gwoup moun. k ap defann enterè etranje an nan peyi a. E moun sa yo, yo aranje yo pou yo gade depi 1804, tout rès popilasyon an nan inyorans, nan fènwa. Moun yo rele moun andeyò yo, yo gade yo nan fènwa. W ap gade pou wè ke a chak fwa ke yo pral prezante devan moun sa yo, yo toujou ap prezante yon pakèt bagay konplike ke moun sa yo pa menm ka konprann menm. Pou yo ka sòt yo. Nou menm k ap tande m la, m ap di nou yon bagay, m ap ba nou yon konsèy. Fè atansyon avèk mani sa ke nou genyen an wi zanmi m yo. M wè gen anpil nan nou menm, depi yon moun li vin prezante devan nou, li prezante nou yon gwo modèl, li vin prezante nou yon bagay ke nou pa menm konprann menm, l ap itilize yon pakèt gwo mo ke nou pa menm konprann menm. Nou di ke moun sa a li se yon bon, epi nou ba li absolisyon san konfesyon. Mezanmi, chanje mantalite sa a, tande. Paske, depi yon moun l ap fè yon pwojè nan lokalite w la, li vin prezante w pwojè sa, li pa ka mete l nan yon langaj pou w konprann li, se pa bon l bon. Gen de bagay, swa moun sa l pa fè pwojè a pou ou, oubyen li pa metrize konsèp yo ase pou ke li mete li nan yon langaj pou w ka konprann li. M ap repete l pou nou ankò. Depi yon moun li vin ap pale, l ap itilize yon seri de gwo mo, l ap prezante yon seri de gwo modèl ke w pa menm konprann. Gen de bagay, swa moun sa li pa fè pwojè a pou ou, oubyen li pa metrize konsèp yo ase pou l mete l nan yon langaj pou w konprann li. Donk, nou pa dwe aksepte yon bagay ke nou pa konprann. Se menm jan ke yo ba w yon preskripsyon pou al achte yon pwazon pou ke yo ba ou, epi ou pran lajan an, ou al achte pwazon an, epi ou pran ou vin bwè pwazon an ankò. Fè atansyon. Paske nou bezwen moun ki kapab fè nou konprann, ki kapab mete nou nan limyè. Se sa nou bezwen. Kidonk, se pa yon pwoblèm konpetans peyi a li menm li genyen. Se pito yon pwoblèm moun. Yon gran pati nan popilasyon an dwe konprann ke se moun yo ye menm jan avèk tout moun. Menm jan Ameriken an, menm jan Chinwa, menm jan Ris lan li kapab fè devlopman lakay li, nou menm tou nou ka fè devlopman lakay nou. Paske nou se moun, nou gen kapasite pou sa. Fòk nou kwè ke antanke moun, nou gen kapasite pou nou devlope peyi nou. Nou pa bezwen èd lòt moun pou ke nou devlope peyi nou. Yon fwa ke nou arive mete sa nan lespri nou, nou dwe konprann tou ke nou dwe gen volonte pou ke nou devlope peyi nou. E youn nan bagay ki pral pèmèt nou gen volonte sa, fòk nou devlope lanmou pou peyi sa a. Paske peyi sa a Desalin li te ban nou an, li te batay pou l te ban nou an, fòk nou montre ke nou merite peyi sa a. Lòske nou montre ke nou renmen l e nan pawòl nou, nan aksyon ke n ap poze, ke nou montre ke nou renmen peyi sa a. Paske jodi a, gen anpil moun k ap pale de peyi sa a, ou remake ke nan bouch yo di yo renmen peyi a, men konpòtman yo montre ke yo pa gen ankenn lanmou pou peyi sa a. Donk, li enpòtan pou ke nou konprann ke pwoblèm nan se pa yon pwoblèm konpetans ke l ye, se yon pwoblèm moun. E menm si ke n ap chwazi yon moun ki konpetan pou dirije nou, avan konpetans lan, fòk ke moun sa a montre ke li gen volonte pou ke li devlope peyi a, fòk moun sa a li montre ke li renmen peyi a, fòk moun sa a li montre ke li vle chanje bagay yo nan peyi a. Si moun nan pa gen volonte, menm si li gen konpetans, sa p ap itil li anyen, sa p ap itil peyi a anyen. Donk, èske se yon pwoblèm konpetans ke Ayiti li menm li genyen pou ke li fè devlopman? Mwen pa kwè sa. Mwen kwè ke se plis yon pwoblèm de moun. Nou bezwen konnen ke nou se moun, menm jan avèk tout moun, nou fè tèt nou konfyans ke nou ka fè devlopman lakay nou. Fòk nou gen volonte pou nou fè devlopman. Fòk nou renmen peyi Dayiti pou ke nou kapab fè devlopman nan peyi a. Donk, sa se dezyèm rezon ke moun yo toujou ap bay ki montre ke, ki eksplike rezon k fè ke yo pa fè devlopman an Ayiti. Ebyen, zanmi m, m ap di w, nou pa gen pwoblèm konpetans. Se plis pwoblèm volonte, lanmou pou peyi a e yon chanjman de mantalite. Kwè ke nou se moun menm jan ak tout moun, nou ka fè chanjman ke nou vle a nan peyi nou. Yon lòt fwa ankò, nou pral vini avèk yon twazyèm rezon, kòm dènyè rezon ke anpil moun yo toujou bay pou ke yo eksplike pwoblèm devlopman Ayiti a. Donk, mwen ankouraje nou pou ke nou travay pou chanjman mantalite sa a li menm li fèt. Pou chanjman sa a li fèt pou ke nou ka libere tèt nou, nou ka fè dezyèm liberasyon mantal la an Ayiti. Moman an rive, zanmi m yo. Youn di lòt, jou a rive.